bagay, yo pa mache, anben, l ap fè menas, l ap koupe tèt, l ap fè aksidan. Sa Jovenel fè deja yo pa ase. Kantite moun ke l touye yo pa ase. Aksidan, li tire sou moun yo. E jodi a nou menm nan opozisyon, n ap di Jovenel klè. An janvye, batay nou ap fè avèk pèp la, nou p ap kanpe nan wout. Tout ti vis li ye an janvye. Kanpe nan wout. Menas pa menas, nou p ap kanpe nan wout. Apati de 31 desanm la, nou ka N ap fout dife nan mouda l nan peyi a. Ou ka al chèche fo dosye pou atake moun nan opozisyon an. Men nou menm. Pèp la nan do n, gen moun ki ka fè n pè? Nou pran fòs, enèji. Menm jan Mandela te nan prizon, l t ap goumen. Bon, n bay garanti, bon, nou tout la n ap met nan prizon, n ap goumen. Alèz. Wi. Ou menm ou pa ta soman. Nou mèt pran nan batay la. Ay bonbè a, ay bonbè a, ay ti malis, bonbè a. Jovenel fè moun mawon, bon nou menm nou pap mawon non. Non! Nèg serye pa ka mawon pou vòlè. Men fòk gen moun ki ret sou tèren an pou goumen avèk nou, n ap ret sou tèren an n ap goumen avèk nou. E pèp la, nou jwenn enèji nan pèp la. Lè 5 desanm nou t al Gonayiv, nou te tande kri moun Gonayiv. Yo di yo sou batay. E lè n sòti Gonayiv, yo voye n Tigwav, Grangwav, Leyogàn, Senmak, Miragwàn. Yo moutre nou e ke batay la gen lespwa. E m kwè nou fè plis ke 2 zan. Nou gen fòs nan batay la nou menm, nou gen fòs. E 2020 an, se pral peryòd pou n rekòlte batay la. Se pral peryòd pou definitivman pou Jovenel kite Palè Nasyonal. Avan 7 fevriye! Avan 7 fevriye, se lagè! Youri 2022, Youri 2022! Bon ti pyès. M ap fini pou m di nou. Nan faz batay la ye la, se chak moun pran responsabilite. Nou fè l nan Channmas nou menm. Ou te mèt nan katye popilè, pran responsabilite w. Nou pa obeyi! Kominal yo, pran responsabilite w. Ou nan komin yo, pran responsabilite w. Ou nan depatman yo, pran responsabilite w. Kèlkanswa kote w ye, pran responsabilite w. Tout ti vis, tout ti vis, tout ti vis, tout ti vis li ye. Pran responsabilite w. Paske sa n vle fè tout moun konnen, nou fè plis ke 2 zan n ap goumen pou n kase yon rejim, pou n kraze yon sistèm. Yon sistèm gang! E nou pa t ap Sistèm vòlè, sistèm mafya. Pou n jwenn. E si n t ap goumen pou djòb, nou pa t ap rive la. Non. Afè Jovenel ap pale de kesyon mete premye minis, mete gouvènman. Forèm, forèm, forèm! Fab La Fontèn. L ap koze a fanm. Pa nou, e nou di l klè pou nou. E konsa l te koze a Martine. N ap di tout zanmi ki di yo se zanmi peyi Dayiti. Moman rive pou yo moun yo se zanmi Ayiti. Jwèt ipokrizi a n pap pran l nan men yo ankò. N ap chanje òd mondyal ankò. N ap chanje òd mondyal ankò. Lèzetazini nou di w nou vle zanmi avè w, men moutre nou ke w se zanmi nou. Si yo vle. Si w zanmi Ayiti, fòk ou kapab kanpe bò kot Ayisyen pou di non a. Mare vòlè yo jiskobou. Fòk ka kanpe bò kot Ayisyen pou di non avèk koripsyon. Fòk ka kanpe bò kot Ayisyen pou di non a diktati. Fòk ka kanpe bò kot Ayisyen pou di li lè li tan pou mizè a fini. E se nan sans sa nou menm ki ap goumen pou chanje sa, nou pap kanpe nan wout. E batay la se jiskobou. Nou pa nan jiskobou, Jovenel Mwen pale avèk pèp ayisyen. Beni se nèg dwat! Pou m di jèn yo, sitwayen konsekan yo, pale avèk lòt yo, fè yo konprann nesesite pou batay la ale jiskobou. Sa se yon batay lajenès li ye. Yo moun 40 an yo, parèt kò yo. Lè gen masak Lasalin, lè gen masak Tokyo, masak Kafoufèy, masak Bèlè, masak Riyèl Maya, masak Riyèl Maya, masak Maya, masak Gran Ravin, masak Labanann, Vilaj de Dye, Kafou Marasa, Vilaj de Dye, nou pa ka kanpe nan wout. Bèlè, Bèlè. Masak Bèlè n di l deja. Sa vle di, avèk tout san sa yo k koule la, afè vin di Jovenel nou pral fè koabitasyon, sa n pa ladan l. Afè vin di Jovenel nou pral fè gouvènman avè l, sa nou pa ladan l. Jan Jovenel ap mache lè tranzisyon l ye, Jovenel pa ka rete. Modòd la se pa lòt bagay Jovenel. Se demisyon, arestasyon. Arestasyon! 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 Jovenel se yon vòlè motè machin li te ye tou avan l prezidan wi. On mekanisyen vòlè l te ye. Sistèm ke n ap fini an, l ap koupe fache avè l. Se demisyon. Arestasyon! Penitansye tèt dwat! Penitansye tèt dwat! Arestasyon! Yeah! Youri Latortue prezidan 2022! Prezidan 2022, bon ti tèt! Youri 2022 tèt dwat! Yeah! Al vote l cheri! Bon ti pyès! Babekyou mete m deyò. Jovenel voye Babekyou mete m deyò Nènèl. Babekyou mete m deyò Nènèl e fò n al pran wi Nènèl. E nan mawon nou ye! Ok! M pral pèmèt nou tande. E pa Fred k ap pale la. Kamarad nou, Doktè Gracia de Pitit Desalin, de Fòk. Bon se Gracia Delva, e pa pa m tande gra. Manke rele anmwe deyò wi. Ah n ap manje l. Manke rele anmwe. Se Gracia fè. Wi. Aprè, mete m deyò. Babekyou, tire lakay men. Senatè Youri. Bon ti pyès, bon ti pyès! Papa pèp, papa pèp, papa pèp, papa pèp, papa pèp! Bon ti pyès, bon ti pyès, bon ti pyès! Papa pèp, nan kot li soti, li pa ka bliye! Èske pou Gonayiv nou kontan? Wi! Wi! Channmas renmen n anpil! Channmas renmen n anpil! Nou pa nan peyi nou menm, nou pa nan peyi! Nou la, nou la! Mèt André cheri, ouvè kò w, fò fon ti pale tou wi. Fò fon ti pale cheri. Mwen swete gen Gonayiv non. Gonayiv deja. Bon ti pyès. Channmas la nan bat nay ladan. 2031 n ap bat nay nan Channmas. N ap bat nay nan Channmas. Nou pa janm dòmi. Ok. Sa fè. Atansyon pòch mwen la. Atansyon pòch mwen la. André Michel se pòch mwen la. André Michel se pòch mwen la. Sa fè pou sa. Mesye, André Michel. Mesye, mesye, sa k pase nou la? E papa nou, papa nou ye. Nou salye pèp ayisyen an pou detèminasyon yo. André Michel e papa m li ye mwen menm, papa m. Batay pou vye sistèm nan. Fò l mache ak kòb li kite pou swiv nan machin nan. Lè n gade sitiyasyon peyi a pandan rejim PHTK pran pouvwa e sitou pandan ane 2019 la, nou wè se chomaj, lamizè ki triyonfe. 2019 la pa nèf ditou pou pèp ayisyen an. Se chomaj, lamizè. Men sou baz sa, pèp la pa ka dòmi. Se youn nan rezon nou pa di pèp ayisyen an jwaye Nwèl, nou di yo pito solidarize antre yo, youn ede lòt nan kad batay pou chanje sistèm nan. Ebyen nan faz sa, peryòd sa, fè nou sonje gwo batay esklav yo te mennen ki ta pral debouche sou premye janvye 1804, kote ke esklav yo pa t esklav ankò. Esklav, Ayiti pa t Sendomeng ankò, pa t gen sa yo rele koloni ankò. Nou te koupe fache avèk koloni Sendomeng. Nou te, Papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines, te batize peyi a Ayiti. Ebyen, peryòd sa fè nou raple nou batay ke n ap, peryòd sa pèmèt nou sonje batay esklav yo te mennen. E batay sa, se li k ap kontinye jodi a pou nou kapab chanje sistèm nan. Alò, se jis pou nou di, premye janvye, se pral yon gwo dat. Premye janvye 2020, se pral yon gwo dat nan batay pèp ayisyen an. E se la, nou pral di Jovenel Moïse, Men monnen ven w. Chanje sistèm nan se vre, men premye janvye, N ap ba l dènye repons la. N ap ba l dènye repons. Gonayiv. E se sa, nou pral fè batay sa, se pou n di non a sistèm peze souse sa ki la. Alò premye janvye. li pral make kòmansman. Sistèm nan, li p ap fin chanje konsa. Menm aprè depa Jovenel Moïse, n ap kontinye batay. Paske Jovenel Moïse reprezante sistèm nan, se vre, men sistèm nan la depi. Sèlman nou pa nan kase, chanje l nèt. Depi kase chak moun ap gon bout. Chanje l nèt. Batay ki pral fèt premye janvye a, k ap kòmanse, ki kòmanse deja depi jodi a nan Senmak e k ap kontinye mobilize demen si Dye vle, Mibalè. Alò, pèp Gonayiv, nou konnen nou pa manje anyen k frèt. Alò, premye janvye, nou pral bay Jovenel tounen pyès li. Non men lè gen sou nou, e san nou bwè nou menm. Sistèm nan, se fen sistèm nan ki rive apati de premye janvye. Mèsi. Ok. Ok! Men prezidan 2022 a, wi. Men prezidan 2022 a, wi. Bon ti pyès. Bon ti pyès. Chemiz sa pa ban mwen avan m ale, a tout tèt vès sa. Kòlèg ki avèk nou la. Ou chèlbè anpil papa. E nou salye pèp ayisyen. Ane 2019 la. Salye militan Channmas ap fini. Men soufrans pèp la poko bout. E pou sa n ap goumen. 2019 la li bout. Men koripsyon an poko bout. Ane 2019 la li bout. Men masak ke leta ap fè yo poko bout. Sa se prezidan k ap pale! Sa se prezidan k ap pale! Ane 2019 la bout, men grangou poko bout. Chomaj poko bout. E se poutèt sa nou menm nou la. E nou swete ane 2020 an, avèk popilasyon an, nou mete kouraj nou sou nou pou nou jwenn chimen limyè a, chimen libète a, chimen kote vrèman nou rive nan delivrans la. E se poutèt sa jodi a, lè nou reyini, mwen kwè ke senatè Nenel pale de sitiyasyon jeneral la, doktè Gracia tou. Mwen menm mwen pral pale dirèkteman de Gonayiv premye janvye. Gracia mal parèt nan non wi menn. P ap ka vin Gonayiv premye janvye. Li p ap kapab. Ay wi pale, li p ap kapab. Pa yon prezidan. Ay se la ki pale. Sa e prezidan ki pale, li p ap kapab. Se yon prezidan ki bay manti. Li pa prezidan. Se yon prezidan ki pa lejitim. Paske lane dènyè, premye janvye, li te di pèp Gonayiv li pral fè ayewopò, li pral fè inivèsite, li pral fè konplèks. Jodi a pèp Gonayiv di li p ap met pye. Paske se manti sa yo ye, pa menm on wòch li pa. Sa li fè pi byen. Li di nan depatman an ke li pral fè wout, anyen pa fèt. Boule kay. Li di li pral bay kouran, anyen pa fèt. 24 sou 24 li t ap ba nou. Fè nwa 24 sou 24. Se pou nèg ki nan pwovens yo, lidè yo, aprann. Lè yon prezidan vini bay manti konsa, fò nou tout dakò ke nou p ap tolere ke l vin fete nan pwovens la. Keseswa nan Nòdwès, nan Nò, nan Nòdès, nan Sant, nan Sidès, nan Sid, nan Nip. Lè yon prezidan rete l ap bay pèp manti, fò pèp la di li p ap ka vin la. E Gonayiv pral bay egzanp sa a premye janvye. Premye janvye, nou konnen te gen represyon nan Gonayiv, kote Mecène Saint-Noble, ebyen lapolis avèk direktè depatmantal travo piblik, Odivin, delege depatmantal, te fè tchwe. Pote plent. Men fineray la, n ap fè l premye janvye sou plas la. E n ap tou pwofite rann omaj a tout militan ki tonbe yo. Pou nou di ke nou pa bliye yo, n ap kontinye batay la. Epi batay la tou kare. E 31 desanm, ap gon veye patriyotik sou plas la pou ke jisteman nou reflechi, nou pale de batay la e nou di kòman n ap kontinye batay la. Jodi a mwen kwè ke prezidan Jovenel nan sa ke l ap di. Senatè, pa prezidan Jovenel, Jovenel pou di. Nan sa ke l ap di, ke li bezwen pale, altènativ la te toujou di. Nou pa bezwen pale. Se pa paske nou pa vle dyalòg non, men se paske nou te konnen se sou blòf. Gade sa prezidan an di, li pral koupe tèt, moun ap fè aksidan. Prezidan an, prezidan an, se yon diktatè an èv k ap eseye panike moun. Nou menm, nou p ap janm panike. Nou kwè ke sa n ap fè a, se bon batay la. Se bon konba a. E se poutèt sa, n ap kontinye batay la. N ap kontinye l pa kalandriye ke yo pral bay la a, an pasan pa tout vil yo pou rive nan Gonayiv e nan Pòtoprens premye janvye. E nou pral kontinye l aprè, paske nan wout ke nou ye a, e jan nou te di l talè a, chomaj poko bout, grangou poko bout, koripsyon poko bout, masak Leta yo poko bout. Se poutèt sa, fò batay la kontinye e mwen felisite pèp ayisyen ki malgre difikilte yo, felisite militan ki malgre difikilte yo, kanpe e yo di y ap batay pou delivre peyi a, y ap batay pou nou chanje sistèm sa a. Nou ka gen yon lòt peyi, ane chanje, men pwoblèm yo, yo poko bout. Fò nou kontinye travay pou pandan lane ap chanje, pou pwoblèm yo, nou kite yo dèyè e nou gen yon lòt sistèm ki ka fè ke pèp ayisyen gen yon lòt oryantasyon. Donk, premye janvye, n ap tann tout militan sou plas dam nan fineray. N ap dòmi la depi 31. Ki pwale an menm tan tou yon seremoni pou n ka raple tout militan ki te tonbe, ki t ap batay, ki te tonbe, e n ap di yo san yo pa koute pou Ayiti. Mèsi anpil. Ok papa! Ay papa pam! Papa pam! Ay papa pam! Ay papa pa nou! Ay papa pa nou! Depi m poze m kase deja m pa ka sèvi ankò. Mèt André Michel m pral gaye nan non. Ay papa pa nou! Mesye ki pa m pale tande mesye. Papa w, li pa konn pitit sa. Mesye, mesye, mesye. Son kout piti. Dakò. Dakò lòm zizi. Nan non tout dirijan altènativ la. Sa w gen frè m? Ay pwòch prela frè ay. Nan non tout dirijan sektè demokratik la, majistra, depite, senatè, nan non tout opozisyon enstitisyonèl, nou felisite pèp ayisyen an pou kalite batay li mennen pandan tout ane 2019 la. E se avèk menm kouraj sa, avèk menm detèminasyon sa, nou pral travèse nan ane 2020 pou nou kontinye batay pou chanjman an. El bèl gason. E sa k ap pase jodi a nan peyi Lafrans montre nou pèp fèt pou toujou sou teren konba. Jodi a, nan peyi Lafrans, 24 desanm pase, pa gen fèt. Ouvriye yo nan lari, popilasyon nan lari. 23 desanm, pèp fransè nan lari. 25 desanm, popilasyon nan lari. Grèv! Paske y ap konbat politik sosyal gouvènman Macron an. E moun sa yo ki nan lari a, yo gen manje pou yo manje 3 fwa pa jou. Yo gen lekòl pou pitit yo, silvouplè, yo gen bon jan lekòl, yo gen lopital pou yo ale, yo tout ap travay, pitit yo gen lwazi, yo gen dlo pou yo bwè, yo gen kay pou yo rete. E moun sa yo, yo pase tout peryòd fèt la nan tout Lafrans, y ap fè grèv, y ap batay, y ap konbat politik sosyal gouvènman Macron an. Sa vle di, pèp. Si yon pèp vle lavi l chanje, se batay pou batay. Bondye p ap desann sou latè pou vin chanje lavi pèsonn. Jezi Kris p ap desann sou latè vin chanje lavi pèsonn. Se nou menm. Nou k pou chanje l. Ayisyen, fanm kou gason, moun nan katye popilè, moun nan peyizanri an ki dwe batay avèk detèminasyon, avèk kouraj pou nou chanje kondisyon lavi. E menm nan peyi kote moun yo gen manje, yo gen kay, yo gen lekòl, yo gen lopital, y ap travay, y ap batay toujou pou yo jwenn plis, y ap batay pou yo pa pran sa yo gen nan men yo, y ap batay pou yo jwenn plis avantaj. Bagay sa yo, yo dwe sèvi nou de egzanp. nou menm nan peyi Dayiti, kote gen moun k ap di w ou fè w fè nwè, bon, kite l, ou pa ka manje, ou pa gen kay pou dòmi, ou pa ka peye lekòl pitit ou, si w malad ou pa ka al lopital, ou pa gen dlo pou w bwè, ou pa ka nan fèt. Si yon moun pòv epi w wè l ap fete, ou mèt konnen moun sa a gen yon pwoblèm. Lè w se yon malere, ou fèt pou w toujou batay pou chanje kondisyon lavi. Se sa k fè nou salye pèp ayisyen ki sot mennen yon gwo batay pandan tout ane 2019 la, e nan ane 2020, nou pral kontinye batay pou nou kase sistèm. Kraze! Kraze sistèm! Nou pa nan kase! M pa vle gen moso nan men w. Kontinye batay. Kraze. Kase sistèm peze souse sa. Al ba n pwoblèm nou. Simaye mizè nan tout peyi. Kraze sistèm. Premye bagay, Jovenel Moïse, pèp ayisyen an pa chen, pèp la pa bezwen ti rès. Lage pye w! Ti rès, se lè w fin manje. Alò nan peyi pa m, an pwovens, lè yo fin manje, yo bay chen ti rès. Se pou l bay ti rès la. Pèp ayisyen pa chen, ou pa ka bay pèp la ti rès. Frekan, frekan. Nou mèt kenbe ti rès la. Bay, bay, Jovenel, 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 Jovenel. Èske w pa ka di m bay pèp la ti rès? Se pou pèp la peyi Ayiti. Sa ki genyen kòm avantaj nan sa e pou sòl la Ou pa ka di w ap ba nou ti rès. Nou pa bezwen ti rès. E pou sèl la ki gen ti rès la. Pou Jovenel. Ti rès. Pou Jovenel. Ti rès pou Jovenel. Lè w fin manje, ou bay chen an ti zo a, ou bay chen an ti bout vyann sa w pa bezwen, ou bay chen an ti rès mayi moulen an, ti rès diri a, ou bay chen an ti bout bannann sa w pa bezwen. Kesyon prezidan k ap di pèp la l ap ba l ti rès, se prezidan ki pa respekte pèp la, se prèv ke nou gen chèf deta ki pa gen okenn respè pou pèp ayisyen. Jovenel Moïse, nou pa bezwen ti rès la, nou pa chen, se tout nou vle! Paske se tout ki pou nou, se nou pèp. Dezyèm bagay, nou tande l nan tout radyo, Jovenel Moïse envite nou nan reyinyon nan Palè Nasyonal lòt fwa ankò, nou pa ale. E se pa sèlman altènativ la ki pa ale, tout lòt gwoup politik ki siyen. Pa gen lòt moun, e nou m konnen. Yo pa ale. E nou k fè batay la, e nou m konnen. Nou pa ale paske jan senatè Latortue sot di l la. Machin nan fin chaje lòt moun yo pran plas devan pou yo pral avè yo. Ou vle dyalòg, ou vle diskisyon, ou pa kapab di w ap koupe tèt moun. Si w nan koupe tèt, ou pa nan dyalòg, ou pa nan diskisyon. Si w nan koupe tèt, ou nan konfwontasyon, ou nan lagè. Li nan brigad. Yon prezidan k ap koupe tèt moun, li nan brigad. Ki nan lagè, se pa yon prezidan ki nan dyalòg, ki nan diskisyon. Dezyèm bagay. Li fè brigad. Pozisyon altènativ la klè. Pozisyon nou klè, solisyon kriz la, se demisyon Jovenel Moïse, se pwosè Petwokaribe, pwosè Dermalog, pwosè tout lòt ka koripsyon yo, pwosè masak Lasalin, masak Kafoufèy, masak Bèlè, Maryani, Solisyon kriz la se yon tranzisyon de ripti, solisyon kriz la se yon konferans nasyonal pou tout pitit peyi a chita ansanm pou nou gade youn nan je, pou nou di sistèm eksklizyon sa a, n ap chanje l pou nou konstwi yon lòt peyi. Nou pa nan dyalòg sou kesyon fòmasyon gouvènman avèk Jovenel Moïse, paske nou di l deja, pou nou, c'est une question de principe, une affaire de morale politique, nou p ap travèse kadav moun yo asasinen nan masak Lasalin, masak Bèlè, masak Maryani elatriye, nou p ap travèse kadav moun ki mouri nan manifestasyon pou n al negosye dyòb avèk Jovenel Moïse, pou n al nan gouvènman avèk Jovenel Moïse, c'est une question de principe, Jovenel Moïse doit d'abord donner sa démission. Evidaman, si misye dakò pou l ale, li ka di non mesye m pa ka ale konsa, m gen slip mwen nan palè, m gen chòt mwen nan palè, m gen chemiz mwen nan palè, ban m 24 è pou m pran yo. Sa, on peut le comprendre. Martine Moïse kapab di, mesye m pa ka kite konsa, fò m pran soulye Jovenel Moïse, fò m pran vye soutyen, fò m pran mwen, fò m pran, etsetera. N ap ba l 48 è pou l pran yo. Sa yo li ka diskite yo. Tete l tèlman gwo, soutyen sa yo lòt moun pa ta bezwen yo vre non. Moïse, en vue d'une cohabitation politique quelconque. C'est clair, c'est notre position, c'est la position du peuple haïtien. Dezyèm bagay, twazyèm bagay, pou rès jou ki rete yo, se mobilizasyon an k ap reprann nan tout peyi. Pi rèd! Demen, ki se samdi 28 desanm 2019, ap genyen yon joune de mobilizasyon, de manifestasyon nan mi anba lè. Parce que les dirigeants de l'alternative consensuelle, l'opposition institutionnelle, ap sou plas nan mitan Banyè pou raviver la flamme de la mobilisation populaire e ap gon gwo jounen de mobilisation. E dimanch 29, Akayè ap genyen, Akayè Kabarè, ap gen manifestasyon sou tout wout sa yo, paske moun sa yo sèmante Jovenel Moïse p ap pase Kabarè Akayè pou l di l pral Gonayiv, pou l al fè diskou sou kadav frè yo avèk sè yo yo asasinen pandan les 12 derniers mois. E lendi ki se 30 desanm 2019, Channmas, Plas Bwaye, Plas Sen Pyè, ap gen ekspozisyon foto moun ki viktim nan peryòd mobilizasyon yo, moun ki mouri nan masak Lasalin, y ap fè ekspozisyon foto yo Channmas, Plas Bwaye, Plas Sen Pyè. E, se enpòtan, Premye janvye, se yon jounen de mobilizasyon nasyonal. Se pa sèlman Gonayiv k ap gen manifestasyon premye janvye. Pòtoprens, ap gon manifestasyon k ap soti Kafou Ayopò, k ap soti Channmas, k ap soti Site Solèy, k ap konte dirèkteman Pèleren 5. Jojo mele! Pèleren 5. Jojo antrave! Nou prale si chodyè a pa gen souf ladann Pèleren. Nou prale si chodyè a pa gen souf ladann Pèleren. Fò n ale. Tèt Jovenel nou bezwen. Lè nou soti Pèleren 5, nou wè sou lakay prezidan an, n ap desann nan palè nasyonal. Jakmèl, ap gen manifestasyon Okay, ap gen manifestasyon Balè, ap gen manifestasyon Kabarè, Akayè, ap gen manifestasyon Senmak, ap gen manifestasyon Okap, ap gen manifestasyon Gonayiv, ap gen manifestasyon Miragwàn, ap gen manifestasyon Tibwa Leyogàn, Gresye, ap gen manifestasyon nan tout peyi a, le premye janvye 2020, ce sera une journée de mobilisation nationale. Paske menm detèminasyon, menm enèji, menm kouraj nou te itilize pou nou batay nan ane 2019 la, premye janvye 2020, se menm detèminasyon an nou pral deplwaye nan tout peyi a, paske batay pou kase sistèm peze souse a, li p ap kanpe nan wout, batay sa a ap kontinye. E aprè premye janvye jisko 13 janvye 2019, mobilizasyon an ap kontinye. Alò, yon lòt fwa ankò, pèp ayisyen an dwe konprann li, se nan batay, nan batay tout bon vre, nan batay toutan ki gen tan pou nou rive chanje kondisyon lavi nou. Pa gen pèsonn k ap vin fè anyen pou nou. Bondye mete nou la, li ba nou konesans, li ba nou entelijans, li ba nou detèminasyon pou nou kapab desann sou latè pou nou chanje lavi nou. Mèsi anpil. Ey, Mèt André Michel, nèg yo pa fè gòl sou nou anvan non.